Jodi a se yon spaghetti gratiné m pote pou nou. Pou kòmanse, mwen itilize sèl Madan Sara. Li raple m sèl Ayiti. Se sa k fè m renmen l anpil, mwen toujou itilize l. M ajoute lwil nan dlo spaghetti mwen pou mete l bouyi. Epi lè dlo a bouyi kounyela, w ajoute spaghetti w. On ti jan epapiye spaghetti yo pou yo pa kole lè yo fin kwit. Alò pou yo pa fè on mas. Ou mete yo bouyi. Kounye a m pral prepare sòs mwen, vyann moule an. Mwen mete zonyon. Mezanmi, pa bliye abòne, pataje, kòmante pou chanèl la ka avanse. Kounye a mwen ajoute pwavwon. Mwen pase kiyè. Ok, kounye la m ajoute epis. Ou konnen pa gen manje ayisyen san epis. Se epis sa k pou ba l gou. M ajoute yon lòt ti epis an poud. Epis favori nou, sa nou prefere. M ajoute yon ti sèl, si nou panse l bezwen sèl. Men mwen, le pli souvan, lè m met epis, m pa met sèl, men pafwa, ou bezwen sèl, ou pa met twòp epis, alò li yon ti jan relatif. Kounye la menm mwen ajoute vyann moule an. Pafwa m tranpe vyann moule an, wi, men fwa sa m deside m ap mete l konsa. Paske mwen, nou menm Ayisyen, nou renmen tranpe vyann moule nou dabò. Wè sa, lè n ap fè yon vyann moule. Lè n ap prepare vyann, men m pa tranpe l fwa sa, m jis ajoute l. Nou ka tranpe l si nou vle. Prepare vyann moule an jan nou vle. Ok? Kounye la, lè vyann moule an fini, mete yon ti sitwon. Konnen se Ayisyen nou ye, fò retire gwo gou vyann nan. Mete yon ti piman. Ok? Ti piman, nenpòt piman nou vle. Si w vle met piman, ou pa oblije mete. Tout bagay sa yo, sa depan de gou, sa depan de ki gou ou ta renmen manje an genyen. Kounye a, m ajoute sòs tomat. Ok? M ajoute, si w gen dwa pran tomat frèch, ou bouyi, ou blende, ou ajoute tou. Se jan nou vle. Nou konnen resèt la, se yon art. Se pa yon syans. Fè sa nou vle ladan l pou l soti jan nou renmen. Kounye a, men spaghetti m fin bouyi. M wè l figi l sanble l byen bon la. Mwen pral koule spaghetti an pou resèt la ka kontinye. Ok. M toujou renmen vide yon ti dlo frèt sou spaghetti an pou yo ka detache pi byen lè yo fin bouyi. Byen ke nan resèt sa, li pa vrèman nesesè, men fòs dabitid, m ajoute l. Kounye a, m pral prepare sòs blanch lan. Gen moun lè yo fè resèt sa, yo ajoute sòs spaghetti blanch lan ladan l. Mwen, mwen pa renmen ajoute sòs spaghetti. M prefere fè sòs blanch mwen, se ayisyèn mwen ye. M fè bechamèl mwen, m ajoute ladan l. Ou konnen bechamèl mwen pa janm senp. Mwen toujou mete pwavwon, zonyon, fwomaj nan bechamèl mwen. Kòm epis, tout kalite bagay nan bechamèl la. So, kounye la, m pral mete fwomaj nan bechamèl la. Epi, m pral mete fwomaj, twa kalite fwomaj mwen mete. Mwen mete parmesan, mwen mete cheddar, epi mwen mete, kòman fwomaj la rele ankò? Nenpòt fwomaj nou vle. M ajoute yon ti pwav ladan li, of course. Pa gen manje ayisyen san yon ti pwav, yon ti pwav byen fre. Epi sòs mwen, kan m wè sòs la, figi sòs la parèt byen, m ajoute spaghetti a ladan li. Ok? Men spaghetti a, ou byen mete spaghetti ou. Kite spaghetti a, sòs la byen antre ladan. Si nou vle, nou gen dwa mete plis sòs nan spaghetti an, paske lè m te fin fè resèt la, youn nan timoun yo di konsa, "Manmi, li t ap pi bon si te gen plis sòs," men li te vrèman renmen l. Se tout moun renmen manje sa, pa rete lakay mwen, li pa dòmi. Tout moun manje tout. Kounye a, m grese plato mwen, mwen lage spaghetti a ladan. Ok, men si w ka fè, mete yon ti jan plis sòs, l ap pi bon toujou. Fè plis bechamèl pou mete sou li. Ok? Epi kounye a, mwen lage l nan plato a. Kounye a, mwen prale mete vyann moule an sou tèt li. Ok? M pran vyann moule a, mwen mete sou tèt li. Men manje a, mezanmi, m t ap pale nou an. Byen bèl, byen anfòm, bouch anba, byen kanpe. Bon, byen laji vyann moule a, layite vyann moule a sou tèt spaghetti a. Epi kounye a, nou pral mete fwomaj. Anpil fwomaj. Trè jenere avèk fwomaj lan. Nou pa bezwen pè met fwomaj, fwomaj la pa ka gate l. Ajoute fwomaj. Nou gen dwa mete plizyè kalite fwomaj. Ou ka mete yon ti lòt fwomaj sou tèt li, men mwen, mwen jis mete yon kalite fwomaj. Epi mete l anba fou pou 30 minit. Men ni. Men rezilta m t ap pale nou an. Men ni, spaghetti a, manje a te sipè. Pa ret rès, tout moun manje tout lakay mwen. E lakay mwen toujou gen rès manje. Fwa sa a pa gen rès. Tout moun manje, li te delisye. Alò, eseye l, epi n a ban m nouvèl. Sa se yon one dish ki gen tout bagay ladan l, li met yon ti salad bò kote l. Epi, delicious, wè, m ap rale spaghetti a pa anba, m ap montre nou kòman spaghetti a te anfòm. Ok? Epi met yon ti salad bò kote li. Men ni.